M salye tout zanmi kamarad k ap swiv mwen atravè rezo sosyo yo, asavwa Facebook e YouTube. E jodi a se avèk plezi ke mwen kontan antre lakay ou pou n vin fè yon ti pale sou diferant pwogram ke gouvèneman Biden nan mete sou pye ki fasilite sitwayen ayisyen avèk 3 lòt peyi, pou m site Nikaragwa, Kiba avèk Venezuela kapab rantre Ozetazini legalman. Ebyen, videyo sa a se pou ou menm ki ta renmen rantre yon fanmi w Ozetazini oubyen yon Ayisyen ki gen yon fanmi l ki Ozetazini ki ap aplike pou li. Gen yon ansanm deleman denfòmasyon ke ou dwe metrize e gen enfòmasyon tou ke ou dwe konnen atravè diferant pwogram yo. Fò n di w ke pwogram yo, se premye pwogram nan te lanse an desanm e li te ofisyalize nan mwa janvye a e gen yon dezyèm pwogram ki lanse nan fen janvye a e jiska yon twazyèm pwogram ankò ki pral fasilite moun ki nan kesyon fiyansaj avèk moun ki gen dosye rezidans ki an kou men ki pa janm gen gwo avanse ki fèt sou yo. Jodi a ankò nou di w mèsi paske ou toujou ap sipòte chèn nan e nou ba w garanti ke w ap satisfè de eleman e de enfòmasyon sa yo ke nou pral pataje avèk ou ki ekstrèmeman enpòtan. Rete sou videyo a, n ap tounen touswit avèk jenerik la. Sètènman, anpil moun tande pale de pwogram Biden, pwogram Biden, men gen anpil eleman denfòmasyon ke yo pa rive sène de pwogram sa. Anpil Ayisyen ki ap viv isi an Ayiti kapab panse ke se volonte yon fanmi pa genyen pou rantre. Yon moun ki lòt bò tou gen dwa gen movèz fwa. Se yon santiman ki pataje. Men, nan pwogram sa a, si m pran premye pwogram nan ki pèmèt aske yon Ayisyen, yon Kiben, yon Nikaragweyen, yon Venezyelyen kapab rantre Ozetazini legalman pou yon peryòd 2 zan, kote ke fòk ou jwenn yon moun ki sponsorize w Ozetazini. Ebyen, sponsorizasyon an li menm, li genyen yon ansanm de kritè ke gouvèneman ameriken an etabli pou pèmèt ke sponsò sa kapab efikas, pou pèmèt ke fòm nan li kapab aksepte. Pami ansanm de kritè sa yo, e m ap site kèk, e premye kritè a, fòk moun nan se yon moun ki gen yon estati legal Ozetazini. E li kapab yon sitwayen ameriken, li kapab yon rezidan, li kapab yon moun tou ki genyen tps. Dezyèm aspè pou n konnen nan ansanm de eleman denfòmasyon pou n konnen, gen fòk moun nan li menm tou li genyen mwayen pou l sipòte w. Mwayen asavwa ke li gen yon travay, li gen yon adrès de domisil, li gen yon lèt bankè ki kapab e ki kapab pwouve ke moun sa li menm li gen yon ekonomi sifizamman pou reponn avèk moun ke li gen k ap vini sou responsablite l la e lòt bagay ankò ki kapab sèvi kòm prèv pou sipòte dosye a. Sètadi, si yon Ayisyen gen yon moun ki ap viv Ozetazini, ki p ap viv nan yon sitiyasyon ki stab, menm si moun nan ta genyen ni tps, li ta ni rezidan ameriken oubyen yon sitwayen ameriken, li kapab gen anpil difikilte pou rantre yon fanmi l Ozetazini. Mwen espere ke Ayisyen ki an Ayiti yo pa panse si yon moun pa rive rantre l Ozetazini se movèz fwa ke l genyen. Dezyèm aspè pou n sène nan pwogram nan tou se aspè dire a. Se yon otorizasyon legal ke gouvèneman ameriken an bay pou antre Ozetazini pou yon peryòd 2 lane. Men lè ou jwenn yon moun ki rive sponsorize w, ki pèmèt ou rantre Ozetazini legalman sou responsabilite l, m panse ke relasyon de konfyans sa fòk ou pa bafwe l. Lè ke ou bafwe relasyon de konfyans sa, ou fèmen pòt la avèk yon lòt moun e ou pral mete moun sa nan sitiyasyon difisil Ozetazini paske se moun sa ki te aksepte pou pèmèt ou rantre Ozetazini. Sa a, m panse ke se ansanm deleman denfòmasyon ki te enpòtan pou n konnen nan premye pwogram nan ki pou yon dire de 2 zan, kote ke gouvènman ameriken an ap fasilite chak peyi sa yo kapab rantre yon kantite de moun ki ekivalan a 30 000 moun pa mwa. Bon, se pa 30 000 moun pa peyi non, Se 30 000 moun antou pou 4 peyi ke m te site yo pa mwa e pou yon peryòd de 6 mwa k ap egal a 180 000 moun. Sètènman, fò m di nou sa tou gen plizyè Ayisyen selon chif ki pataje atravè enstitisyon yo, diferan enstitisyon yo e medya an liy yo, gen anviwon 2000 Ayisyen ki deja kite peyi a nan kad pwogram Biden nan. M panse ke nou fini avèk premyè pwogram nan, mentnan n ap abòde dezyèm pwogram nan. Dezyèm pwogram nan se yon pwogram imanitè ki lanse nan mwa janvye a ki pèmèt yon moun kapab rantre Ozetazini legalman avèk yon rezidans pèmanan tankou tout moun ki te aplike pou yon rezidans Ozetazini. Men mentnan, kisa ke yon moun ap bezwen pou benefisye pwogram sa? Odepa, pou w benefisye pwogram sa, ou bezwen 2 moun ki pou sponsorize w paske se sa ke gouvèneman ameriken an egzije. Sètadi, 2 fanmi kapab mete ansanm, 2 fanmi sèt ki gen estati legal Ozetazini, kapab mete ansanm pou sponsorize w e pou pèmèt ou rantre Ozetazini nan kad pwogram imanitè a. Lòt bagay ke fanmi sa yo dwe konnen tou, fòk moun sa yo se moun ki gen byen Ozetazini. Fòk yo nan yon travay ki stab, fòk yo gen yon adrès de domisil, swa ke yon kay ke yo afème ke petèt de yon long dire, oubyen petèt yon kay ke yo achte. Fòk yo gen yon score de kredi de konfyans e fòk yo gen lèt bankè ki kapab pwouve ke moun sa a gen kapasite ekonomik pou sipòte fanmi oubyen zanmi sa a k ap rantre Ozetazini. Lòt bagay pou n konnen nan pwogram imanitè a ankò, li pa fòseman yon fanmi w ki kapab antre w. De zanmi ki gen bòn volonte kapab ede yon zanmi rantre Ozetazini. Fanmi tou, pou m site sa yo sèlman, oubyen genyen de zòganizasyon entènasyonal ki kapab chwazi sipòte moun nan pou l antre. M panse sa yo se yon ansanm deleman denfòmasyon pou dezyèm pwogram nan, paske dezyèm pwogram nan li bokou pli senp ke premye pwogram nan, malgre egzijans yo, kritè yo, yo pa menm. Mentnan, an nou abòde twazyèm pwogram nan. Twazyèm pwogram nan se yon pwogram ki lanse nan fen mwa janvye 2023 a la, kote ke yo pral fasilite moun ki genyen pwogram rezidans ki an kou, ki petèt gen dèzane ki dosye sa yo pa janm trete, ebyen gouvènman an pral fasilite moun sa yo ki chwazi antre nan pwogram sa pou kapab pèmèt yo trete dosye sa yo ant 8 a 15 jou. M panse sa a se yon trè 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 bòn nouvèl, sitou pou moun Ayiti ki gen dosye rezidans ki an kou, atravè ensekirite ki ap vale teren an Ayiti, fè dosye sa yo pa janm ka bouje. Pwogram sa a tou, li egalman pou moun ki nan aplikasyon pou fiyansaj. Kisa pwogram nan ye? Pwogram nan se ke US Citizen mande 2045 dola kòm frè pou kapab trete dosye sa yo an priyorite. Priyorite a se ke dosye sa yo gen posiblite pou yo rive trete ant 8 a 15 jou. M ap redi l ankò, dosye sa yo gen priyorite pou yo trete ant 8 a 15 jou. Sa pral fasilite anpil moun ki Ayiti ki ap tann rezidans nan men yon paran oubyen yon madanm k ap tann rezidans nan men mari l, pou m di l vice versa, li pral fasilite akselerasyon pwosesis sa a pou pèmèt moun nan kapab jwenn rezidans lan nan yon tan rekò e pou pèmèt ke dosye a ale pi vit. Sèlman sa li genyen, moun nan ap bezwen peye anviwon 2000 dola pou l kapab pèmèt gouvèneman an atravè imigrasyon trete dosye sa a an priyorite. Mwen panse ke nou retni esansyèl de 3 pwogram sa yo ke gouvèneman ameriken an mete sou pye. E si ta gen yon bagay ke mwen loupe nan videyo a ke m pa di, oubyen si n ta kapab gen yon kesyon ke n ta kapab poze, nou ka kite l an kòmantè, mwen disponib e dispoze pou reponn nou kesyon an, oubyen nou kapab rejwenn kanal Telegram mwen an kote ke mwen kreye yon kanal denfòmasyon de konfyans ki kapab pèmèt nou jwenn dè enfòmasyon, dè videyo sur san ke nou pa fè bòz, san ke nou pa voye moute. Mèsi paske ou toujou ap sipòte chanèl la. Mèsi paske ou rete gade videyo sa jis nan fen. Randevou se pral pou yon lòt videyo sou yon lòt sijè ki ap domine aktyalite a. Orevwa, a la pwochèn.